Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Jodi a m kontan pou mwen retounen fè yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se seafood m pral prepare pou nou, ok? So, n ap gade sou tab la la, n ap wè mwen gen lanbi, mwen gen krab, mwen gen shrimp, mwen gen mayi, mwen gen bwa seleri e mwen gen piman dous e mwen gen piman pike. Gade avèk mwen kòman mwen pral prepare seafood sa. Sa se lanbi a, nou konnen m te moutre nou sou chanèl mwen an. Ok, kounye a la nou wè lanbi a m te moutre nou sou chanèl mwen an deja. Lè m ap netwaye lanbi, nou pa mete anpil, pa marine lanbi a anpil pou l pa gen twòp sèl. Epi men sa m pral fè, nou wè sa m gen krab, krab la tou kwit. Lè n ap fè seafood, pa mete krab la. Krab la se a jis a la dènye lè lanbi a fin kwit, ou konnen lanbi di. E m pral mete l bouyi, m ap montre nou kòman, ki kantite dlo m ap mete ki kapab kwit li san m pa dekouvri l, paske nou wè ti bonm sa se pou lanbi. Ok. Nou wè ti bonm sa se pou lanbi l ye. Li pou lanbi, ou ka mete lanbi a bouyi ladan l, paske lanbi, moun pa met lanbi bouyi pou w ap pede gade l, menm jan a vyann, paske lanbi a ka rèd nan men w, ou pa ka manje l. Se yon sèl bouyi, yon sèl kwit lanbi gen. Ok. So kounye a men mwen gen shrimp, shrimp nou konnen shrimp se yon bagay ki kwit 5 minit twòp pou shrimp kwit. Krab la tou kwit tou. So lè n ap fè seafood la mwen menm m ap mete mayi nan pa m nan. Sa m pral fè, m pral mete lanbi a, nou wè li sou chanèl mwen an deja, abòne avèk chanèl la ki se Mireille Cooking Channel, Mireille Cooking Channel, nou p ap pèdi anyen paske tout resèt yo se bon resèt mwen byen prepare pou nou ok. Kounye a sa m pral fè, sa se lanbi mwen. Ok kounye a m pral mete lanbi a bouyi, mwen mete bwa seleri mwen avèk piman dous mwen, m mete yon piman pike, tout bagay sa yo gentan lave deja. Nou wè mwen mete lanbi m. La m vle mayi m nan, nou konnen mwen lè m ap fè resèt, m toujou renmen mete yon bagay, m toujou ajoute nan resèt yo. Men sa m fè, m mete mayi m bouyi avèk lanbi a, ou konn lanbi a dous, m pa mete sèl pou lanbi a sale, mayi a ap tou dous nan lanbi a. M mete l ansanm a lanbi a bouyi, ok. Nou pral wè, nou pral wè ansanm avè m. Nou wè men li. Kounye a nou wè pa mete dlo cho nan lanbi a, dlo frèt pou nou mete. Nou wè m mete dlo sa. Nou wè kounye a mwen mete dlo sa. Mezi kantite dlo sa ladann pou l bouyi, pou l kwit. Mwen kouvri l la. Nou wè? Ti bonm sa tou pou lanbi l ye. Mwen kouvri l la, m ap kite l fè inèdtan anvan m dekouvri l. Si w mete l a midi, dekouvri l a inè. Si w mete l a inè, dekouvri l a dezè. Whatever lè ou mete l la, lanbi a depi l byen kouvri konsa, li p ap gen kote pou l pran lè, l ap pran inèdtan pou l kwit. Apre sa, nou pral wè lè lanbi a fin kwit, kounye a la m pral bay lanbi a koulè epi m pral mete krab la avèk shrimp la paske krab la tou kwit, ok. Se seafood nou pral prepare. Nou menm n ap fè seafood pa nou menm jan avèk ayisyen fè manje pa l, ok. Nou n ap retounen talè. Ok, kounye a nou wè men lanbi a. Wè m pa twò marine lanbi a, se pou l pa sale pou dlo lanbi a ka rete dous, ok. Mwen pral mete l bouyi kounye a inèdtan, nou wè. M byen kouvri l, li p ap pran lè. Epi kounye a m pral ouvè fou a, epi m mete l bouyi, l ap pran inèdtan pou l kwit, ok. Ok, nou wè kounye a men lanbi a. Nou wè lanbi a kwit, m te di nou pou inèdtan. Sa m pral fè, m pral mete yon ti lwil tou piti. Nou wè, yon ti lwil. Lè fini nan jan de bonm sa yo, lè n ap use yo, pa use lòt kiyè yo. Use kiyè plastik pou l ka pa grave bonm nan, ok. Men sa se lanbi mwen. M mete l, kounye a m pral met lanbi a pou l pran koulè, m te di nou inèdtan. Wè, m tounen nan inèdtan. Ok, kounye a, sa m fè, m ajoute shrimp mwen nan lanbi a. M te di nou sa, shrimp pa mal pou kwit. Nou wè sa? Kounye a, sa m pral fè, m brase l avèk shrimp la. Gade byen, wi, m pa retire mayi a, paske m vle mayi a gou. Wè li, lè w ap manje mayi sa pou l gou. M pa retire mayi a mwen menm. Ok? Sa m mete shrimp mwen nan lanbi. Ok? Kounye a, sa m pral fè, m mete yon ti chili sauce. M pa mete pat tomat nan lanbi non. Lè m ap fè lanbi, m pa janm met pat tomat. M mete yon ti chili sauce. Nou wè? Mete yon ti chili sauce. Ok. Kounye. Kounye a, sa m pral fè la, m ap ajoute krab la, paske m te di nou krab tou kwit. Yon moman, wè, m ap mennen mete l la, wè y ap sòti. Wè krab la tou kwit, sa se krab la m ajoute nan lanbi a. Ajoute krab mwen. Ok, m mete ti sa ladan, ti sos la. Kounye a, mwen toufe l. Nou wè mezanmi? Li toufe la, m ap tann. Ok, kounye a, men ni wè nou wè krab la, m mete krab la, krab la ladan lanbi a la, m mete l ap pran ti koulè avè l, m kite l pran ti bouyi. Kounye a, m pral mete yon ti piman dous ladan l, ok. Ok, kounye a m mete yon ti piman wouj dous, m mete yon ti piman vèt ladan l. Kounye a la, m ap kouvri l ankò, nou wè sa. M kite l la, m ap kite l pou l byen, byen pran piman ladan l. Apre sa, pou m ka mete yon ti dlo ladan l. Ok? Ok, kounye a la, timoun nou wè, men ni. Sa se lanbi mwen, mwen mete, nou wè m mete krab mwen lè lanbi m fin kwit. Epi m mete shrimp la lè lanbi a fin kwit tou. Nou wè m mete mayi mwen ansanm a lanbi a, paske m vle, ou konnen m pa mete sèl nan lanbi a pou gou lanbi a antre nan mayi a, lè w ap manje mayi sa, l ap fè menm, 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 menm lè w fin manje mayi a, menm grenn mayi a ou ka manje. Ok, so men, men, men kòman m fè l. Kounye a la sa m fè, mwen mete, wè yon ti dlo, men dlo a se yon dlo cho li ye. Yon vye ti dlo, paske m p ap fè yon pil sòs, nou wè. Ok. Kounye a la, sa m fè, m mete yon ti bè. Kounye a, mwen mete yon ti poud magi paske se avè l mwen sèvi. Epi mwen mete ti rès chili sòs mwen an. Epi mwen kouvri. Kounye a m mete yon ti poud jiwof, ok. M ap tann lè l bouyi epi pou m montre nou kòman l sòti, ok. M ap tounen. Ok, kounye a la timoun nou wè, men ni. Nou wè kounye a tout sòs la, li antre nan krab la. Kounye a lè w ap manje krab sa a la, li vrèman gou. Nou wè sa m fè timoun, m mete yon ti piman sa, nou wè gade l pou nou wè. Lè n ap fè manje nou ka achte l pou nou use li bon. Lè w ap fè manje w mete yon ti tak piman, sitou ni pwason, vyann, nou wè men ni. Kounye a li bon la. Nou wè m pa mete lwil, m pa renmen fè manje a lwil. M te moutre nou ki ti tak lwil mwen mete ladann la, timoun. Si nou goute l la, nou wè, nou wè krab la, vyann nan tou ap soti ladann la. Nou wè m te di nou si kounye a, si nou t al mete l bouyi a lanbi a, li pa t ap bon ditou. Nou wè e kounye a m mete krab la, m pa menm kite l nan 15 minit menm. Nou wè, men ni, men kòman l sòti. Nou wè mayi a kounye a, lè nou manje mayi sa, l ap vrèman gou. Ok, kounye a m pral ajoute yon ti zonyon ladan. Nou wè timoun, men ni. M ajoute zonyon, kounye a li bon la. M pral desann li la, nou wè. Sa se zonyon m ajoute ladan li. Wè li men ni. Kounye a li vrèman gentan bon la. Nou wè tout manje m ap fè a recho m pa sal timoun. Gade byen pou nou wè tout manje m ap fè la, manje m recho m pa sal non. Recho a rete pwòp, se konsa pou nou fè tou ok. N ap tounen. Ok, mwen t ap moutre nou kòman pou nou prepare yon seafood. Sa nou wè kòman m prepare l, krab, mayi, m mete mayi a bouyi a tout lanbi a. Pase kounye a mayi sa lè w goute mayi sa la, humm, li vrèman gou. Ok, m mete shrimp, nou kapab wè sa, li gen shrimp, li gen krab, li gen lanbi, li gen mayi. Li gen tout bagay ladan. Ebyen, mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo sa avèk mwen. Abòne epi abòne avèk chanèl la, kite yon like pou mwen, kite kòmantè epi pou m kapab toujou enterese pou m fè videyo pou nou, ok. Tanpri fè sa pou mwen, al abòne avèk chanèl mwen an ki se Mireille Cooking Channel. Ok, bye bye.